Madam, ou pa la? Monchè, m ap la wi. Kote w prale? Ankò, monchè, m ap kite kay la, men. W ap kite kay? Poukisa w ap kite kay la? Monchè, m ap kite kay la pou fanm nan, men. Pou ki fanm? Ah, monchè, fò w pa fè sa, men. Tande, tande, men. Fanm nan pa vle fè manje pou mwen. Li pa vle lave pou mwen. Ah, monchè, sot nan solèy la. Ah, monchè, men. Si m ta kouche nan kabann ansanm avè l, bon, m ta nèke touche l, se yon pwoblèm. Men sètoblije, m ap kite kay la, monchè. W ap kite kay la? Ah, monchè, w pa kite kay la, monchè. Lanmou pa baze konsa. Lanmou pa baze konsa menm. Fanm nan e sèl ou l genyen, wi. Ou konn sa m ap di w menn? Paske m pa konnen si w ap wè Taydji. Si w ta wè Taydji menn, di m pa nan kay la. Yo, ah monchè, ou pa oh. Ah monchè. Sa m fè? Oh, si w kite kay la, kote m pral manje menm? Oh. Se pa fòt mwen. Se pa fòt mwen, tande yo. Oh, oh. Ban m, ban m, ban m. Pa di m anyen baz. Ou p ap ka kite kay la menm. Si w kite kay la. M bezwen. Kounye a, kote w pral fè madanm nan rete? Kote w pral fè madanm nan rete? Non, li l ap rete nan kay la. L ap rete nan kay la? Ou te dwe ale, monchè. Oh, madanm nan ap rete nan kay la? Men ban m al mete w deyò. Mezanmi, madanm nan ap rete nan kay la?